Hello. Hello, kòman w ye? M anfòm, mesye. Mwen la, apèn m ap panse avè w. Deja, sa w fè la? M pa fè anyen non, m pa fè anyen. Ah, mwen lakay la pou mwen wi. Sa w panse m te fè? Ah, ou kontan la? Ebyen, ok, cheri, m ap rive kounye a sou. Dakò, m ap tann ou. Cheri, m ta pral ba w sipriz, ou vire tèt ou. Kòman w ye, bebe? Anfòm, cheri. Ou anfòm? W ap etidye? Bon, w ap bwè, w ap etidye, cheri. E sousou? M pa bwè alkòl. Se pa alkòl li ye? Sa w ap etidye la, cheri? Ah, chimi. Bon, mwen te ti bagay m te fè ladan l, bebe. M te toujou. Ah, te fò anpil, wi. M vle nan wi, kòman je mande. Ah, cheri. Men ou konnen, m la wi sèlman. M pa bouke panse avè w. Ou te manke m anpil wi. Te manke m tou, cheri. Tout tèm nan sa la m ap panse avè w. Kisa, bebe? Ou pa kwè? Pa di m ou nan sal la ou panse avè m e pa di m ou travay byen lekòl la. Non, m travay men m panse avè w. Non, lespri w pa ka ayè cheri, ou chita nan yon plas epi w swiv kou a, epi w swiv sa pwofesè a ap fè a. Ok bebe. Di m nou pa fè dezòd? Pa pale de dezòd cheri, ki jan de dezòd? Sa w pa fè, oh. Kòman ki jan de dezòd? Cheri. Gade m byen bebe. Kòman? M pa dezòd. M se yon timoun trè cool, trè saj. M pa dezòd cheri. Bon timoun cheri. Bon timoun. Ou kwè sa? Ah, ou kwè m sa. Bon timoun. Ekoute m. Tande bebe. Wi cheri. Cheri sa m mande w lontan. Èske w pa gen lòt moun ki pral fè m eksplikasyon? Sa vle di, èske w pa gen lòt fanm? Babe. Cheri. Ou fè m sezi wi. Pou kisa? Èske w wè mwen, si mwen menm ka gen lòt fi ki pou ap mete m fason? Pa kesyon de ti ou menm, ka genyen. Cheri, premyèman, mwen pa renmen gen anpil fi. Seri? Pa kesyon de ou pa renmen gen anpil fi, ou ka genyen. Gen moun ki pi piti pase w ki gen anpil fi. Men se pa menm bagay cheri. Yo baz. Yo. M pa gen dlo ankò non menn, dlo pa ka ret nan zye m ankò non menn. Yo. Djo a la tou fòs mwen menn. Pa konn sa m nan fè la non. Chet bal. M ap viv kòmsi mwen m pap viv menn. Lavi a vrèman pa anyen menn. Lavi a pa anyen ditou non menn. Epi tou cheri, lè w ap gade byen, se mwen menm. Lè w ap gade m se yon vye mawozo cheri. Wè m garanti w, se pa ou ki te ranmase m, m pa panse te gen lòt fi k t ap ranmase m. Tèlman m pa renmen pale avèk fi pou pa met nenpòt fi. Baby, ou serye la? Cheri, nou p ap moute fim, m pa ka pase. Ay, gen yon fim w ap moute, m pa kwè. Oh. Cheri. Bi ok, cheri. Ou kwè m kounya? Ok. Baby, sa w panse si w rantre nan chanm nan? M anvi w. Kisa? Wi. Kèt mesye, sa manzè panse la menm? Yè nou fè yon jounen ap fè bagay. Yèswa se lòt sè a ki te souse. Epi pou manzè gentan di li anvi ankò. Baby. Chéri. Oh. Kisa w te di ankò bebe? Mwen anvi w. Epi l ap fini avè m. Babe. M tèlman santi m fatige la, cheri, m pa panse n ap ka fè anyen non aswè a la. M pa konprann ou fatige. Cheri. Kòman w fatige? Wi cheri. M pa konprann. Ou fè jounen lakay ou, kounye a m di w m anvi ou di m fatige. Kisa w te fè? Cheri m gen dwa fè jounen lakay mwen, sa pa vle di ke m pa fatige. Ebyen men, kòman w fè fatige? Sa pa vle di pou m ap fè bagay non, m pa fatige cheri. M pa konprann ou. Non, pa di m ou serye. Kòman w fè pa serye a cheri? Ou wè m ap jwe? Men kisa w fè? Ou pa fè anyen lakay ou. Ou nan travay? M pa fè anyen sèt, men m fatige cheri. M pi fatige anpil. Ok. Rezève sa pou demen silvouplè. Tout lide m di m ou gen yon lòt fanm. E fanm sa fò m konnen l. Kote w jwenn a pawòl sa w ap di a? Wè e lè m konnen l, li p ap bon pou mwen menm avè w. Ou serye? Antouka cheri m ale paske m santi kòmsi si m rete la petèt bagay pa dejenere cheri. Se vre ou la toujou? M ale bebe. Silvouplè. Demen si Dye vle ok. Bòn nwi. Talè, m pa konprann. Li fatige, li pa fè anyen lakay li, fè jounen lakay li. Èske se yon lòt moun li genyen? Oubyen e bann li pa genyen? Franchman, m pa ka konprann bagay sa. M ap swiv pou m wè, m ap remande l sa. Èske l posib? Antouka, m ap swiv. Si se yon lòt fi l gen, fò m konnen. M pa anvi li ankò.